panse anyen. Ou wè se sa? Ok. Jiskaske granmoun kenbe bèk ou la. Bonswa Nicoline, branche depi Vye Kay. Ki di m ap salye. Mwen di ki branche Vye Kay. Bonswa tout moun Sarazen. Blandy, bonswa. Mezanmi mele, nan kisa n pran la? 32 59 72 55 nan zòn Turquie a. Ok, n ap di bonswa avèk zanmi an ki nan kay la avèk nou. Zanmi m, se yon plezi pou n gen w ankò nan, pou n gen w nan kay la, paske nòmalman jodi a, bagay yo anpil nan men nou. Nou prale rapid, pale moun yo kiyès ou ye, epi ki kote ou soti. Pale nou, nòmalman se, pale moun yo, la, nou pati pou. Bonswa Gajou FM, bonswa Jean Jérôme, e bonswa avèk granmoun nan, epi bèl prensès a goch oubyen a dwat, pa wè. Nenpòt kote a. Jamè ti fanm pa m. E nou salye tout oditè e odisyonèl emisyon sa Ayiti San Fwontyè. Donk, se yon reyèl plezi pou mwen. Pi gwo cho ki gen nan plato a. Ou byen di l wi. A wi, ou mèt di sa fò. Pi gwo cho ki gen nan plato a. Fòk nou di moun yo se yon animatè ki nan kay la tou. Paske se nan gran boulva ou parèt la wi. Mèsi Jean Jérôme pou opòtinite a. Pou moun ki pa konnen mwen se RVS, m panse ke Lascahobas pale sa deja paske m pa gen anpil bagay m ap di de RVS la, men donk mwen se RVS Ti Nèg Konpa. Ti Nèg Konpa. Yeah, yon jèn atis k ap fè anpil efò, donk m kontan la. Dakò. Poukisa mizik sa, mwen pa rekonpanse anyen, hein? Ki kote ou pran kou la menm? Pale avè nou. Mizik lan tou dekri tèt li an jeneral, paske m pa rekonpanse anyen. Ok, m pa rekonpanse anyen, donk se yon istwa ki veki, ok? Sa vle di se yon bagay, se reyalite m ap eksplike nan mizik la mwen menm. Ok, fon ti pale m de istwa, kòman sa ye, kòman sa te ye? Kòman? Fon ti pale m de istwa, ki kote istwa a soti? Bon, istwa a soti, bon, si m pral pale w de istwa sa p ap gen ase de tan, brother. Donk se yon rezime m fè. Mizik la eksplike reyalite m, brother, paske menm si se, e kounye a e pa menm bagay, paske bagay yo kòmanse chanje, m kòmanse wè lanmou. Men non, fò bay kèk ti kou, fò bay kèk ti kou. Lanmou ap ban m ti bonis kounye a, m kòmanse wè l ap vini yon ti jan mye ke oparavan. Yo, atis la gade bon kamera yo toujou chèche, non, jamè. Men atis la, fò bay kèk ti kou ou te pran oparavan. Atis la ba nou, non, 3 kou mwen deja. 3 kou, 3 kou, monchè, tou le 3 kou nan mizik lan. M pa rekonpanse anyen. Pi gwo pwoblèm nan, lè m fè efò back vin sou mwen a fòs. Sa vle di, malgre m ret fidèl, m p ap ba w manti. Lè m di w malgre m ret fidèl, m pa bezwen di kisa m pran, brother. Sa vle di w rale bak pa fòs. Monchè, m p ap ba w manti. Yo di motosiklèt pa rale bak. Ah bon. M pa konnen non, men m rale bak. Anpil kou, anpil kou. Ok. Mizik sa se ou menm ki ekri l, osinon se yon mizik ki yo fè w kado, osinon w achte l? Yon jan moun di tout nèg ki pran mizik nèg yo. Gen moun konn nèg ki vòlè mizik dènyèman gon atis ki. Wi, nèg ki vòlè mizik mwen yo. Bon, mizik sa a, donk, se kout plim mwen paske majorite mizik mwen se mwen menm ki ekri yo, donk. Ok, ou gen anviwon konbyen mizik? Mwen gen anviwon nenpòt 13 oubyen 14 mizik. Oh, se bagay la menm. Sa se dènye mizik ou pa vre? Yeah, bon, mizik sa nou se mixtape mwen la ki sipoze kòmanse apati de 25 jiyè. Ok. Donk, mizik sa li menm ki anonse sa k ap vin dèyè. Oh, ok, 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 ok. Non, nou p ap ka rete la jiska m panse ou te ka jere sa pou nou, souple. Ok, mèsi anpil, frè mwen. Donk, nou dòmi isi. Ok. Bonswa, tout moun, se byen, Wilkins menm bidon, kenbe kenbe. Wilkins ki ap salye menaj li ki se Jenica ki branche depi Sarazen, bonswa tout moun Sarazen. Flandy Lacolline, bonswa. 25 60, ki mizik? Ok, mizik la, ou di li pale de tout sa ou te ka di nan mizik la, ou pa vle kòmanse anyen. Bon, m panse se yon bèl mizik ki vrèman rive sou mwen. M pa konnen èske gen moun ankò ki santi sa m santi nan mizik la. Yon animatè, yon chantè, aranjè. Ankò. Pa ankò. Konpozitè, yon flannè. Bon, m pa fin di flannè. Gen yon kès ki gen toujou. M pa gen konpanse nan flannè. Ok, ah bon, se. Ah, men, yon bon flannè, se yon gwo bagay, wi. Misye soti la, li kòmanse antre nan granmoun. Sa vle di li kòmanse antre nan laj mwen. Wè. Kòmanse nan laj granmoun nan. Sa poko rive w gen yon mizik ki gen videyo, non? Bon, yon sèl videyo m genyen, donk se yon kanaval, men se pa yon videyo solo, donk se yon gwoup ki nan Anbasad Glenn, donk ki fè yon kanaval avè yo. Apre sa, gen mizik entèskolè lan, donk se mwen menm ki fè l avèk team mwen, donk nou fè yon pakèt bagay nan vil la, men pa gen ankadreman, men nou jis ap kontinye. Se sa ki toujou enpòtan. Ok, jounen jodi a m panse ke ou sou wout pou moun wè w piblik, pou moun wè w nan aktivite, kòman sa ye? Bon, e de tout fason, nou toujou disponib, kèlkeswa si moun gen pwogram, gen bagay w ap fè. Men nou pa tèlman afiche. Bon, m pa ka konte, paske m te Sendomeng, se mwa septanm la l ap ye. Donk, fèt San Gabriyèl konnen l deja, final entèskolè, èske se pa 2018 oubyen 2019, donk m te prezan. Anpil aktivite, m toujou prezan, men donk, bon, w konnen. Pa gen sponsò, ba yo se grès kochon k ap kuit kochon. E sa vle di, lè w te Sendomeng lan, ou te nan koupe kann oubyen? Non, m pa fè sipè sa nan koupe kann. E! Ou ka sipèstè w nan koupe kann ou ka pa vle di? E granmoun. Ok. N ap rete sou mizik sa sèlman, epi ou pral di moun yo kòman yo kapab jwenn lòt mizik yo. Bon, m di w sa deja, donk se yon mixtape mwen genyen ki an preparasyon. Donk, gentan gen 3 mizik ki disponib deja sou mixtape lan, donk m bezwen soti yon, kòmsi an jeneral, m pa vle soti, aprè m fin soti mizik sa, donk pou m anonse sa k ap vini yo, m kite rès yo, paske gen bagay ki poko fin regle. Ou konprann sa m di, sa vle di m ap tann sponsor yo rive sou mwen, donk pou m fè plis bagay, paske m bezwen fè yon bèl videyo tou. Donk estidyo m fè mizik mwen yo, se pa estidyo, se estidyo ki koute trè chè. Ya, m panse moun k ap tande yo, nou wè kalite son an, epi se pa nenpòt bagay. M panse ou gen pwojè pou fè videyo mizik sa? Egzakteman, ya. Se pa rekonpanse anyen. E ki dènye pwojè ou gen la pou mizik? Bon, dènye, pa fin di dènye pwojè non, men gen yon lòt grenn mizik ankò la ki pral soti, donk mizik sa li gentan apa, sa vle di li pa nan mixtape la. Ki titre mwen, m oblije bay vag. Mwen m lage l paske menm si yon moun ta fè yon mizik ki gen menm tit lan, donk se pa menm bagay. Li pa ka bay menm bagay la? Non, se pa menm bagay ditou paske. Yo ka jwenn li menm. Bon. Bon, de tout fason, ou kapab bay menm tit lan. E tèks sa t pral di? Gon kesyon pou atis la? E tèks sa t pral di? Ah, ok. Ok, ou oblije bay vag. Poukisa mizik sa, byen ke l poko ladan l? Bon. Sa vle di l pran kou deja, l oblije bay vag. Sa vle di, se menm, bay vag. Jis pa la, ou mèt ale. Se menm epizòd la k ap kontinye. M pa kòmanse anyen, epi yon aprè m oblije bay vag paske bon, m pa kòmanse anyen, m te oblije rete, tout sa m te oblije rete ap sou mix la. Egzakteman, paske si w chak moun ou pran ou fè konfyans, yo brize kè w, ou oblije bay vag. Men Jean Jean, li sot di kòmsi lanmou kòmanse ap kòmsi ap ba l ti degi. Sa vle di m pa gen rezon bay vag la non. Non, sa vle di ke ti bonis sa w ap ban mwen li pa ase, li pa ase, donk ou pa vann li mal. Antouka, moun k ap jere atis la jere l byen paske m sispèk kè l pran twòp bagay. Kè l brize twòp, kè l brize. Bon, pou sa, moun nan pa bezwen site non. Nan ki kote li ye? Nan ki zòn li ye? Menm zòn nan. Moun nan m choke kote sa rete. M ta wè li menm sa. Eh! Non, atis, atis la, atis la, atis. Nan ki zòn li ye? Nan ki zòn li ye? Pa ba nou non, w ap met ba nou. Ou pa bezwen di non. Moun sa pa m pa menm kwè l Ayiti menm. Moun pa janm bliye moun ki fè yo mal. Eh! Tonton, sa vle di. Sa vle di lè l ta, lè, ey, atis la, atis la, lè l ta fè kè ou e sikwe, ou te sipoze sonje l, pa pandan l fè w mal la ou oblije bliye l. Paske depi moun nan ta fè kè ou sikwe, nan nenpòt sitiyasyon, ou pa ka twò bliye. Gen bagay ki frape w pandan m p ap ba w manti, w ap bliye tout, tout ti bagay. E! Nan dòmi lè w ap fè rèv w ap sonje. Eh, sa yo, mwen lè m te ti jèn, m te konn pran bagay yo tou, men yo pa t konsa. Gen yon zanmi ki soti la avèk nou, li di li menm li gen Sendomeng, gen 4 blòdè ki fidèl deja, sa poko rive w, e ou Sendomeng ou Ayiti? Ou ka jwenn yo pa vle di, ou mèt bay verite. Non, m di Bondye mèsi paske m pa gentan kwaze jan de demon sa yo. Demon sa yo sou wout. Paske lòt atis ki te pase la, li di m konsa, moun sa yo abiye, yo pi mal ke fanm. Ale pou jan y ap file w. Paske pa konnen, menm si yo te gason, yo te fanm, donk m pa fikse sou li. Ou pa jwenn sa. Gen enpresyon madanm li se branche la. Bon, m ap salye yon bèl moun ki branche la, m Nessia Valéry, donk, Colorado. E sa fè m zo kòt mwen, m ap salye tou la bèl Papa li. Robinsa ki te branche depi la Caroline. Sa e fanatik Kreyòl Show. Donk, Fanatik Kreyòl Show? Yeah, fanatik Kreyòl Show, e yon emisyon nou gen sou radyo dimanch. Ok. E, antouka, finalman, bon, antouka, ou konnen, atis la, m ap felisite w pou bèl grenn mizik sa, paske se pou la premyè fwa m tande mizik ou, paske mizik sa m tande a, l rive sou mwen. Felisitasyon. Men ou tande mizik mwen deja, ou ka pa konn si mwen menm, koute kè m k ap pale, Jamex, mizik sa fè yon pakèt bri nan. Bon, sa ka rive. Li sou TikTok tou. Bon. Paske TikTok, si, an kòmans TikTok, paske kounye a se TikTok k ap mennen. M pa konn si l sou li. Tout bagay, tout bagay. Sou li, Gen Odin ki di li branche depi kay, k ap salye Wanchi Love, ki branche depi kay. Tout moun ki kay la, men y ap swiv nou. Chèlou. Pwofite salye papa l, Rodney ki kote la, mèsi anpil moun ki kay yo. Bonswa Pè Roselène, branche depi Montréal. Bonswa tout moun Montréal ki sou 102.7 la. Ok, granmoun, m panse ou gen yon lòt kesyon pou atis la, pa grav, nou prale. E nou pa ka rete twòp. Bon, kesyon m te ka poze atis la, atis la konbyen fwa ke w ale sou stad? Epi konbyen fwa tou yo fè w malonèt pandan w ap jwe? Ou pa konn pote rad moun tou pou al jwe? Bon, lè m se yon nèg ki fè jefò m kapab, donk afè rad, prete rad, m pa sou bagay sa yo. E non plis, m poko pran desepsyon, kòmsi pwogram toujou jwe yo, donk m toujou byen planifye. Dayè m pa pral jwe nenpòt jan. M pa pral jwe nenpòt fason. Non, paske ou gen dwa planifye epi lè w rive, yo fè w malonèt, yo pa ba w mikwo. On sèl presyon m te sibi se nan peyi fèt Sen Gabriyèl. E pa l ap vini. San m pa di manti, lè m moute stage lan, donk moun yo t ap fè bri. Pil bri ap di met yo atè, met yo atè. Ah, sa vle, wi, sa vle di yon desepsyon. Non, m nèke pran mikwo a epi m kòmanse vibe, epi lè m gade m wè tout moun rive sou mwen. Tout moun ki t ap fè bri yo, tout moun rive sou mwen. Tout moun jwenn bagay? Yeah, tout moun jwenn bagay. Antouka, bon, nou pa ka rete plis nou la paske lè a boule nan men nou, m panse li enpòtan jamè yon ti tan pou nou. Kano. Ok, n ap di bonswa avèk Judeline ki branche depi Kano. Jamaica, sa, vil la. Ok. Nou pa ka rete plis non. Mizik lan bon. Bon, mwen m pa konnen si gen nèg k ap kont sa m di a. Mwen m renmen mizik lan. Non, mwen m renmen. Depi wè granmoun nan ka di w li bon, li bon. Men mwen menm mizik sa rive sou mwen. M pral fè yon efò la mwen se lòt mizik atis la gen yo epi m gade rapidman kijan moun ka jwenn mizik ou yo. Bon, kòman moun kapab jwenn mizik mwen, donk ou kapab ale sou RVS Music number one, sa vle di w ap ekri number one avèk dyèz 1, epi w klike la, donk kèlkeswa YouTube oubyen Instagram, Facebook, w ap jwenn tout bagay nèt, epi w tape RVS Music dyèz 1, sa vle di number one, donk w ap jwenn tout bagay yo k ap vini nèt an jeneral. Paske gen bagay k ap vini la m p ap ba w manti Janjan, pral gen bagay pou tout pral gen bagay, pral gen bagay. Antouka m panse se menm travay la n ap fè pou nan pou lòt kote w ap fè menm travay la, w ap fè moun yo viv mizik yo. M ap fè menm travay la, imedyatman ke bagay yo gen, bagay yo prè, men pase nan kay la, paske fòk nou sipòte sa ki bon yo, fòk nou sipòte jèn la. Donk se menm travay la, fòk nou ede yo avanse. Yeah, eskize paske lè la ap kouri anpil. Donk, e fòk nou di tou la Star Blast, nou kòmanse wè mizik la kòmanse an bès. Donk, lè m ap gade nan nivo mizik la an bès la, alepòk te gen mwen menm Djimendo, e Roody W8. Donk, alepòk, donk, vil la te gen bagay nan men l, men kounye a la, m wè bagay yo fèt. Donk, ann nou ankouraje l paske nou konnen depi RVS la, Djimendo pa la, lòt yo pa la, men gen lòt ki la tou, Execution la, lòt la. Donk, ann ankouraje nou menm jèn atis la, Star Blast, pou nou kontinye fè travay la paske jan nou wè Pierre Jean fè l lan, RVS ka fè l, Execution ka fè l, lòt moun ka fè l. Se konbyen moun bay met tèt ansanm pou nou avanse. Yeah, exactement. Pa gen kesyon nèg ap choute sou nèg, se met tèt ansanm pou nou ka toujou ap jere pi fò. Yeah. Paske nou ka avanse, men se pa al chache mete moun atè, e bon. Paske pwojè yo bèl, donk nou bezwen moun ki gen volonte ki kapab toujou rive sou nou. Paske pi gwo pwoblèm nou gen se paske nou pa gen yon sponsò ki vle fè wout la avè nou. Paske gen anpil bagay ki ka fèt, gen plis ke sa n ap tande a la tou. Men donk, si yon moun gen volonte, li kapab ede nou, n ap kontinye fè travay. Paske nou gen videyo pou soti, donk enstrimantal pou fèt, pil bagay. Bay moun yo nimewo telefòn ou, si toutfwa moun ta renmen antre an kontak avèk ou. Bon, nimewo WhatsApp mwen m p ap ka lage sou lèzond, donk m ap bay nimewo moun kapab tèks mwen sou WhatsApp mwen. Ou kapab ekri m sou 42 35 48 15. 42 35 48 15 oubyen 43 96 14 18. Ok. Sa se si yon moun ta renmen antre an kontak avèk ou, m pa konnen èske jamè granmoun wè misye pa vle bay nimewo a, wè. Non, paske m pa kont li non, paske l gentan wè sa l pral pran. E nan pi gwo cho an pase nan boulva. Antouka, se te yon plezi pou n te gen w nan kay la. M panse nou pral avanse pou nou fini. Yeah, ok, nou pral fini. Donk, moun yo ka kontinye viv nou ankò, kontinye swiv nou sou Radyo Nòdwès, chak samdi 3 zè 5 è, I Kreyòl Show. Gwo show, donk yo ka kontinye al swiv nou chak samdi 3 zè 5 è sou Radyo Nòdwès. Gwo show di wi. Gwo show, gwo show. Eh! Gen kote w di l la wi. Lè ti bout yo di l wi. Ok, antouka se menm travay la, m panse fòk nou di w mèsi, fòk nou felisite w pou mizik la, pou talan w, paske nòmalman li pa yon bagay fasil, paske mwen ekri yon mizik, fè yon mizik pou mwen se yon maji. M pa ka, non, jamè se sa li ye. Anben se menm jan tou, fò anbisyon nou se yon maji tou. Jamè gen mizik ki va soti la. Gen yon nouvèl m vle bay moun yo, 22 jen se tou malè li ye avèk evènman bay moun pou nou al danse. Avèk tempo, alèz, sèlman 500 goud pou n al byen danse, al fete 4 an avèk nouvèl nan. Ok, m ap fè dezòd nan lòd la. E m bezwen, paske m bezwen yon nouvo manadjè, paske manadjè m nan li menm. Raple nimewo a pou moun yo rele w. 42 35 48 15, 42 35 48 15 oubyen 43 96 14 18. M p ap ka bay WhatsApp la sou rezo. Si yon moun bezwen, kontakte m. Ou ap bay li kanmenm wi. M bezwen yon nouvo manadjè, yon moun ki konn yon bagay serye. Ok. Rive sou ou. Rive sou mwen pou n fè koze. Dakò. Mèsi anpil, man, se te yon plezi. Ok, mèsi bokou. Dakò.